Youn nan moun ki pi konn chante kòm fanm. La toute dernière question, Valérie. Si w ta gen pou chwazi ant Rutshelle Guillaume e Bedjine pou yon sejou vakasyonèl, kiyès ou t ap prefere ant de medam sa yo? Yon sejou kisa? Yon sejou vakasyonèl, pa egzanp. Nan vakans? M ta pral tou lè de monchè. Ah men non, ou pa ka al a tou lè de, se youn. Non, non, non. Non, kounye a, fò chwazi. M pa bezwen fè jalouzi. Non, alò fò m di w ke, non, alò, ofèt sa k rive, se ke, pou vakans, ou vin chante mwen, m sipoze. Ou wè m pran w la. Non, m pa konnen kounye a sa w pral deside. Non, men non, men atis yo ye. Ah, chante pou yo ta vin chante, bon, m pa konnen. Ah, se ou k konnen sa. Non, men ekout, ban m di w. Mwen menm, eksperyans pa m pa bliye, a yon sèten moman m te nan mizik kòm manadjè, etsetera. E Bedjine potko lan kesyon sa a, men Rutshelle te jwe pou mwen pandan plizyè fwa. M panse Rutshelle se yon talan ekstraòdinè. M gen chans patisipe nan konsè ke tou lè de fè. Dabò m fè Rutshelle jwe pou mwen plizyè fwa. Ok. M ap gade dènye bagay Rutshelle fè Kanada la a, m panse ke vrèman Rutshelle pou mwen li prèske parèt yon mini diva. E paske pou mwen menm youn nan moun ki pi byen, youn nan moun ki pi konn chante kòm fanm ki te genyen se Whitney Houston. E mentnan lè m ap gade Rutshelle, asansyon Rutshelle, m panse l gen anpil merit. Youn nan rezon k fè Rutshelle gen plis merit, Rutshelle pase mizè anpil. E rezo manke l deka, li soufri anpil, anpil bagay rive l, vakabon, etsetera. Men si w wè Rutshelle rive la, monchè, li pèsevere anpil anpil. E m al nan pwogram ke Kadilak a Bedjine fè, pa an Ayiti, m poko al ladan an Ayiti, m ale an Frans, yon bagay ke yo te fè, m wè yo fè yon bagay ekstraòdinè, sal la ka pran 2500 moun, gen plis ke 3000 moun k ap goumen pou vin gade Kadilak e Bedjine, bagay sa te atire atansyon. M panse ke yo jwenn yon pattern ki mache, e Bedjine ak Kadilak pou mwen se petèt stil Arly Larivière la, nan ki sans? Arly nan Nu Look jwenn yon pattern ki mache, li kenbe l. Li kenbe l. Li kenbe l, mizik a li yo anpil sanble, etsetera. Jiskaske sa vin fè de Arly Larivière de sa li a oubyen pwòp a li menm. Sètènman. Kadilak avèk Bedjine, chak lè yo fè yon bagay, oubyen lè Bedjine fè yon featuring avèk yon atis, li ra pou l pa mache. Ou santi gon bagay ka ajoute. Li ra pou l pa mache. Donk, m panse ke se de jèn ki ap byen evolye. M pa pral konpare kiyès ki pi konn chante, kiyès pa pi konn chante, etsetera. E ou konn poukisa m pap fè l? Paske m se yon pwofesyonèl. Ok. M ka konn kiyès m pi renmen, m pa ka konn kiyès ki pi konn chante, m pa konn chante. Ok. E se erè sa anpil moun fè. Ou deside ou di entèl pa konn chante. Èske ou konn chante ou menm? Sa w konnen kòm prensip sa? Anyen ditou. Pou evalye yon moun ki konn chante. W ap di ou pa renmen entèl, ou pi renmen entèl. Men ou pa ka di entèl pa konn chante, lòt la pi konn chante. An fonksyon de kisa? Ou pa konnen. Ou pa ka fè l. Ann di pa egzanp yon nèg ki chante bariton. Yon moun ki pa renmen bariton. Nèg ki chante trè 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 grav yo. W ap di nèg sa pa konn chante. Men atansyon. Atansyon. Yo te di sa pou Charles Aznavour. Charles Aznavour yo te rive yon kote. Dabò yo te gen de pwoblèm ak Charles Aznavour. Pou vwa l, pou wotè l. Yo di wotè Charles Aznavour pa ka atis. Men gad sa Charles Aznavour fè. Diskriminasyon kanmenm. Wi, men gad sa Charles Aznavour fè. Twazyèm pwoblèm yo gen avè l. Lè misye kòmanse pase bagay, etsetera, yo di, a non, monchè, l pa fransè. Li pa fransè dorijin. Donk yo jwenn tout fason pou yo eseye jwenn yon eskiz kanmenm. Men, ou wè talan, se menm jan avèk yon dlo. Ou pa fouti bare. Dlo ap l ap pran wout li kanmenm. Kèlkeswa sa w fè. Yon dlo, l ap chèche wout li. L ap pèse yon lòt kote. Epi Charles Aznavour, sa l ye a, e that's all. Salon des Artistes remèsye w. Se te yon plezi. Mèsi anpil. Kenbe la. Yes.